ke anpil moun ap tann sa a. Zenglen, apre David Charles vin moute Etazini, epi, bon, m pa pral pale de lòt chantè plizoumwen ki te pase fè yon ti tan ki pa t rete. Fenomèn Gracia Delva a. Kote ou rankontre oubyen kijan nou kwaze avèk Gracia Delva pou n te entegre misye nan djaz sa ki rele Zenglen an? Gracia te konn jwe avèk Djakout, mizik an Ayiti. E epi l vin move, li monte New York, li move al abite New York. E se lè m ap chache yon chantè. Epi gon zanmi nou ki di mwen menm avèk Belan George ki te manadjè alepòk, gon jèn trè fouge, gon jèn ki trè enteresan ki New York, ki te Ayiti, ki move New York pou nou ba l yon try, pou nou eseye misye. Donk se lè a, m pral pran kontak Gracia, nou pral pale avè l pou nou envite l nan odisyon. Pou nou envite l vin fè yon odisyon. E lè m pran, lè m ap mande l tout non l pou l vin fè yon odisyon, mwen di l ke m ap achte yon biyè ale retou. Li di maestro mèt achte yon biyè one way, paske m ap tou rete. Donk, se konsa ke lè l antre, Gracia rantre, depi premye bal ke l jwe a, e fò ta wè sa alepòk se te dife nan sal la. E donk se konsa mwen rankontre avè l. Epi se yon nèg ki trè lwayal. E alepòk Zenglen gen pwoblèm, li te jwenn anpil òf pou l t al nan lòt bagay, fè lòt bagay. Paske m fè entèvyou a misye, misye di ke Dizay te pwopoze l gwo kòb pou l t al jwenn nèg yo. Wi, anpil, anpil, anpil moun alepòk te gen anpil kòb k ap gaspiye.